Sa k ap fèt? Kòman nou ye la? Èske w te konnen rèv ou sèlman mande 2 zan, 2 zan sèlman pou reyalize l? Tandiske jiska prezan ou gen 30 an w ap panse a rèv sa a, jiska prezan ou poko ka reyalize l. Poukisa? M pral ba w konnen, m pral fè w konnen. Se paske w se yon moun ki renmen di wi. Chak lè yon moun vin a pwoblèm yo, ou di wi. Fanmi w vini, ou di wi. Zanmi w vini, ou di wi. Kòmsi sèlman, anfèt, ou vin tankou yon sovè 114, kèlkeswa moun ki gen yon pwoblèm, yo konnen ke ou p ap janm di non. Jodi an fò w aprann di non, zanmi m. Paske rèv ke w genyen an, si w pa di non, ou p ap janm reyalize l. E le pli souvan, si ke w di moun yo non pou 2 zan, 3 zan, apre sa yo ka anmède w ankò si yo vle, si se sa w chwazi. Men fò ke w prèt pou di moun nan non jodi an. Epi lè w fin di l non pou pa gen okenn regrè, pou pa gen okenn emosyon sou sa. Jodi an m vle fè w konnen sa zanmi m. Rèv ke w genyen, ok, si w pa reyalize l, lè w mouri l p ap janm reyalize. Sela vle di ke nou menm menm ki te gen, ki te dwe gen aksè avèk rèv sa, vizyon sa, ou vin mouri vizyon sa pèdi paske nou pa t konnen l. Se te rèv ou ke l te ye, se te vizyon ke l te ye. So jodi a, m bezwen pou aprann di non. M bezwen pa egzanp, lè yon moun vin frape pòt lakay ou pou mande w sèvis, ok, panse avèk tèt ou avan. Ke l te fanmi w, ke l te zanmi w, whatever moun ke l te ye a. Panse avèk tèt ou avan paske ou enpòtan anpil. Ok, youn nan moun ki enpòtan pou rèv ou, pou siksè ou, se ou menm ke l ye. Li pa lòt moun ankò. So jodi a m te vle fè videyo sa pou m fè w konnen kanmenm ke rèv ke ou gen pou reyalize a, si ke ou pa met kò w deyò, ok, si ke ou pa gen disiplin lakay ou pou aprann di moun non, enben rèv sa p ap janm reyalize e nou menm menm k ap tann rèv sa, nou p ap janm gen aksè avè li. Jodi a se sèl sa m te vle di w. Sispann di wi. Ok? Le pli souvan moun ke w ap di wi an, lè w gen yon pwoblèm, y ap di w non yo menm. Paske yo gentan pwograme pou yo fèmen pòt la pou ou lè ke w bezwen yo. Ou menm menm ou toujou prè pou ouvè pòt lan pou yo. Li pa sipoze konsa. M pran anpil leson. Ok? Byen ke gen fanmi ki pral di konsa, ok, yo pa t janm panse sa pou mwen, o, sa se biznis pa yo. Paske si m pa ka pran swen tèt mwen, poukisa m pral ouvè pòt mwen pou lòt moun pran, pou m ede lòt moun? Le pli souvan nou toujou vle ede moun, nou toujou vle sovè pou lòt moun. Non, se pa wòl ou. Ou pa t vin la pou sove moun. Ou te vin la pou sove tèt ou. Ok? E si ke ou vle sove lòt moun, ou dwe sove tèt ou avan. So jodi a m vle fè w konprann sa. Ok? Sispann di wi. Ok? Aprann di moun non epi pou pa gen okenn emosyon, okenn santiman ke w fè yon bagay, ou fè yon, ou fè yon ka, ou fè, ou komèt yon krim. Paske rèv ou depann de ou menm, ou menm sèlman. Jodi a, se sa m te vle di w sèlman. Sispann di wi lè w ta dwe di non. Mèsi anpil, pòte nou byen. Aprann konnen kanmenm ke rèv ou, se ou sèlman l bezwen. Ok? Lè w pa la ankò, rèv ke w te genyen an, si nou pa gentan mete l devan nou, nou p ap janm konnen w te egziste. Ok? Paske lè yon moun mouri, ok, youn nan bagay ke yo panse se avèk enpak ke l fè. Enben, ou menm fè enpak ou avan w kite tè sa. Mèsi anpil. Pòte nou byen.